Ok guys, diri an fin kwit, se konsa l parèt. Si w pral sèvi li sou tab, diri sa bon pou tout okazyon. Epi ou lave yon ti pèsi, epi ou mete sou li. La se diri an w ap gade la. Ok. Bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon diri ansanm avèk djondjon oubyen black rice with mushrooms. But avan ke mwen kòmanse videyo an, mwen vle di mèsi a tout moun ki abone avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, mwen ta swete ke se videyo sa ki pral vin ede w abone avèk chanèl la. W ap wè yon ti bouton an wouj ki make subscribe oubyen abone, w ap peze li, epi w ap wè yon ti klòch bò kote l, w ap peze l, konsa w ap kapab jwenn notifikasyon lè ke mwen poste sou chanèl la. Diri sa, ou p ap bezwen vyann pou manje l nan fason ke m pral prepare l la, ou p ap bezwen sòs paske se yon fason kòmsi ki trè senp, ou p ap bezwen twòp grandyoz a. W ap gen bezwen pou fè diri an, w ap bezwen djondjon, sa se poud magi, epi epis ayisyen ki fèt a baz lay ansanm avèk powo sèlman, epi la, yon ti sitwon, piman vèt, yon kiyè sèl, yon ti piman dous ke mwen pike ansanm avèk jiwòf, piman dous, 2 kiyè lwil edmi, 2 gwo kiyè wi alò. Epi la mwen genyen pèsi, epi sa se shrimp lan, epi me pwa li mix, epi la nou genyen diri an. So, ok, kounya sa ke m ap fè, m ap retire tout po ki sou, I mean, ke shrimp lan, paske tout po gentan soti sou li. Se sa ke m ap fè pou retire l, ou jis pap li konsa. Ou rale soti. Isi, epi l konn gon ti venn la tou, kòm shrimp sa li pretty much clean, so sèl sa m ap fè, m ap annik retire po a ladan li. Epi kounya, m pral lave l avèk yon ti sitwon. Paske m pa renmen lè shrimp lan santi kri a vre. Ah, so, retire li, epi kounya, alright, byen fasil. Ok. Retire li. Pral gen zen nan ti tèt diri sa. Ok. Alright. So, m ap retire. Oh, oops. Tout ti po, tout ke a ladan ni. Epi la, l konn gon venn nwa. So, si l pa t gentan soti, so m t ap retire l kounya la. Men sitwon mwen, epi m te gentan rense sitwon an. Epi kounya la, m ap pije ti sitwon sou li. Apre pou m kapab rense l. Kounye a m ap vide ti dlo jis pou m kapab rense shrimp lan. Epi kounye a mwen fini rense l, so sa ke m pral fè, m pral prije sitwon sou li. Ok? M ap prije ti sitwon sou li. Epi kounye a m ap kite l ladan li. Ok, kounye a la nan piman sa, m ap pran mwatye nan sa. Epi m ap pran mwatye nan sa tou. Pa mwatye non, like, yon bon moso, like that. Ok. Kounye a m ap pran nik rense piman an. Epi kounye a la mwen pral rache li. Kounye a piman fin rache, m ap transfere li nan yon bòl ki pwòp. Wè. Ok, kounye a m ap rense pwa. Rense. E m pral pran yon paswa, yon fason ke pou grenn pwa pa tonbe nan senk lan. La se djondjon an, kounye a mwen pral triye l, epi m ap mete yon dlo byen cho. Ok, kounye a mwen mete chodyè an cho pou m kapab ajoute lwil la pou m al fri epis la. Kounye a m ap ajoute lwil la. La kounye a m ap ajoute epis la. Ok, kounye a mwen fin ajoute epis la. M ap kite l kòmanse pran bon koulè avan ke mwen ajoute shrimp lan. Ok, kounye a m ap ajoute shrimp lan. Ok, pandan shrimp lan kòmanse ap fri, epi kounye a m ap ajoute ti piman dous la. Ok. M ap mele li. Kounye a m ap kite l pou 1 minit. Kounye a m ap ajoute pwa. Epi m pral kouvri li jiskaske pou pwa kapab kwit. Gen zen nan ti tèt diri sa, li santi bon. Ok, kounye a nan pwen sa la mwen pral ajoute dlo djondjon an. Ok. Wepa! Diri sa apwouve pou tout okazyon. Hey hey. Ok, m ap ajoute poud magi an, epi kounye a la m ap fè yon ti brase l pou l pa fè, pou l ka fonn. Epi kounye a tou m ap ajoute sèl la. Ok. Epi nan menm espri sa tou, mwen fin rense piman vèt la, so m ap mete li ladan ni. Epi kounye a m ap mete piman sa a. Epi la m ap mete pèsi nou. Se kounye a la n ap kite dlo diri an bouyi, epi n ap tcheke sèl la avan n ajoute diri an. Kounye a m ap ajoute yon ti kiyè bè magarin. Ok. Kounye a diri a dlo diri a kòmanse ap bouyi, epi mwen pral lave diri an pou m kapab ajoute diri an. Mwen tcheke sèl la, li gen kont sèl. M ap try mwen si bè a ka fin fonn. Ok. Kounye a mwen fin lave diri an, epi mwen pral kòmanse ajoute diri an. Ok, kounye a mwen fin ajoute diri an, epi kounye a m ap brase l. Lè w ap kwit diri, pou konnen si diri a pat, depi lè ke ou fin mete diri an, epi ou wè dlo an jis, lè w foure kiyè an, epi dlo a kwi, I mean, diri an pi ba, epi ou wè dlo an pi wo pase l, konnen diri an pat. Ok, kounye a m ap kite diri an pou l kwit, aprè m ap vin montre nou lè m pral pare toufe li. Ok, kounye a tout dlo a fin sèch nan diri an, kounye a mwen pral toufe diri an pou l kapab kwit, epi m ap mete li sou recho a sou 2. Avan menm mwen fèmen recho a, kounye a la m ap tcheke diri an pou m wè si li fin kwit, sinon m ap fè yon ti toufe l ankò pou l ka fin kwit. Mwen, m renmen diri m byen grennen, jan w ap gade la. Ok guys, diri an fin kwit, se konsa l parèt. Si w pral sèvi li sou tab, diri sa bon pou tout okazyon. Epi ou lave yon ti pèsi, epi ou mete sou li. La se diri a w ap gade la. Ok. Ti tèt diri sa se zen, li gou, li santi bon. Anfen, m pa gen anyen m ka repwoche de li paske e mwen k pou di w, ou pa t la. Diri sa tèlman bon, franchman, ou p ap konprann. Li byen grennen, e l santi bon tou. Mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo sa, ki like, ki share. Se te Lili's Cuisine. Kite kòmantè pou di m sa ke ou te panse de videyo an. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Kòm mwen di l deja, lè m ap fè manje, mwen toujou mete yon bone nan tèt mwen, yon fason ke pou cheve pa tonbe nan manje ya. Bye bye!